Zanmi m, bonjou, bonswa. Non pa m se Alex. Jodi a nou pral montre w kijan pou w voye minit bay yon lòt zanmi w, ba nenpòt kèk moun, kèlkeswa moun nan, sou rezo Natcom nan. Ou pa byen di mèsi? Lè w fin gade l, jis pataje l avèk lòt moun. Epi m ap kontan dèske anpil moun pral konnen ki fason pou voye minit ba yon lòt moun. N ap kòmanse. Ou gen 3 bagay pou fè pou voye yon minit bay yon lòt moun sou Natcom. Premye bagay w ap fè, ann al gade pou wè. M ba l yon zoom la pou w ka gade premye bagay la. Premye bagay w ap fè, fòk ou gen yon pin. Pou Natcom ba w pin nan ki gen 8 chif ladan l, w ap bezwen voye pin nan 123. Pin nan, w ap ekri l an lèt gra. Lè n di lèt gra, sa vle di lèt kapital. Lè n di kapital, se majiskil. PIN. N ap ekri l an majiskil epi n ap voye l bay 123. Y ap voye on pin 8 chif ba ou. Sa ka rive w chanje l, sa ka rive w kite l jan yo voye l ba ou a. Ebyen, alèd de pin sa a, ou pral kapab voye kèlkeswa kantite lajan an bay yon moun ki gen Natcom menm jan avèk ou. Pa bliye m di w, ou pral voye pin bay 123. Ou fè kòmsi se yon mesaj ou voye. Bon, dayè, ou gentan konprann se yon mesaj ke ou voye. Pin bay 123. Epi y ap tounen yon repons, y ap ba w repons, y ap tounen w menm mesaj pa w la, y ap reponn ou pou yo di w, men pin 8 chif ke w genyen dezòmè pou voye minit ba yon lòt moun ki genyen Natcom. Nou tou pran dezyèmman avèk ou. Kounye a depi w fin genyen pin ou, ou di bon, memwa w pa twò fidèl, ou pa pral chanje pin, w ap kite l jan yo voye l ba ou a. 8 chif. Kounye a depi w fin genyen pin ou, w alèz kounye a pou voye minit bay moun ki genyen Natcom ansanm avèk ou, menm jan avèk ou. Kounye a lè w fin genyen pin nan, astis pou w voye minit bay yon moun ki gen Natcom, ou fè etwal 123, etwal pin 8 chif ke yo voye ba ou a, etwal, w ap mete nimewo moun nan, 100 509. Ou senpleman met nimewo a, 33 42 54 40. Ou mete nimewo moun nan. Ou pa bezwen mete 509 la. Epi, ou met etwal. Lè w fin met etwal, kounye a ou mete kantite kòb w ap voye a. Alò, pa bliye, Natcom genyen yon restriksyon l mete sou transfè li yo. Kisa l di? Li di ou pa ka voye plis ke 500 goud ba yon moun. La a, si w ap voye 600 goud ba yon moun, w ap voye 1000 goud ba yon moun, w ap voye 2000 goud ba yon moun, fòk ou mete l pa 500 goud. Nou pa konn poutèt kisa yo fè l konsa. Kòm regilatè lakay nou ki se Leta, yo pa fè travay yo, enben chak moun k ap fè komès ann Ayiti, yo mete prensip pa yo. Kounye a la, ou oblije konnen. Voye 550 goud ba yon moun, ou pral voye 500 goud, answit pou w refè l ankò, lè m di w refè l ankò a, ou pral retounen fè etwal 123 etwal, pin 8 chif yo voye ba ou a, etwal, nimewo moun nan ke w te deja konnen deja, epi ou pral mete 50 goud la. Ou te gentan voye 500 goud ba moun nan, kounye a ou pral mete 50 goud la. Sa pral fè 550 goud. ke w voye ba yon moun. Kounye a, sa pou raple w, chak tranzaksyon ou fè sou Natcom, li pran 2 goud. Kounye a, si w gen 10 000 goud w ap voye ba yon moun, ebyen la ou pral oblije voye l pa 500 goud. E chak 500 goud yo, chak transfè w fè, l ap pran 2 goud. M panse nou konprann. An nou regade l byen rapid. Pou w voye minit ba yon moun ki gen Natcom menm jan avèk ou, premye bagay ou fè, ou ale nan mesaj ou, epi ou tape pin, ou voye l nan 123. Y ap tounen w mesaj la. Lè w ouvri l, w ap wè yo ba ou yon pin ki gen 8 chif ladan l. Ebyen, 8 chif sa a ke yo voye ba ou kòm pin nan, se li menm ki pral pèmèt ou voye minit bay moun. Lè sa w pral fè etwal 123 etwal, ou mete pin 8 chif ou a, etwal, nimewo moun nan 100 509, ou pa bezwen mete 509 ladan l, etwal, ou mete kantite lajan w ap voye bay moun nan, dyèz. Kantite lajan w ap voye bay moun nan, nou poko konnen kisa Leta pral di nan koze sa, men li deklare ou pa gen dwa voye 500, plis ke 500 goud bay yon moun. Si w ap voye 1000 goud bay moun nan, li p ap bloke w. Men w ap fè l 2 fwa. E chak transfè yo, l ap pran 2 goud. Si ou di ou pral voye 1000 goud bay yon moun minit, ou pral voye 1000 goud minit bay yon moun, w ap voye l an 4 fwa, enben, l ap pran 2 goud sou chak fwa yo. M swete ke w konprann. Lè w fin gade l, pataje l bay yon lòt Ayisyen parèy ou ki ta renmen konnen ki fason pou yon moun voye minit ba yon lòt moun sou Natcom. Se te zanmi w Alex, n ap di w peace out.